Ki laj ou? M fèt 2003. Oh, ou menm ki fèt 2003, ki laj? Ki lè w fèt? 2003. An 2003? Ki laj ou genyen? Ou pa konnen? Oh, li pa menm konn ki laj li genyen non. Kote pyès ou? M pa gen pyès. Hein? M pa gen pyès. Kisa k fè w pa gen pyès? M al fè l, m pa jwenn li. Ou pa jwenn li? Men kiyès ki di w fèt an 2003? Nan ak de nesans lan m wè sa. Kote ak de nesans ou cheri? Li pa nan men m. Nan men kiyès li ye? Kite l nan men yon ti granmoun. Kote manman w? M pa gen manman, m pa gen papa. Manman m mouri kite m a laj de 1 an. Papa m mouri kite m a laj de. Oh Bondye. Manman w mouri a laj de 1 an? E papa w? Papa m mouri kite m a 8 an. A 8 an? Non men kibò w abite la? Nan lari m ap dòmi a ti pitit la. Sa w gen nan men w la? M te konn vann yo pou. Oh oh! Gade! Mezanmi gade dwèt la konnen m pa ka montre vizaj bebe a. Banm gade m wè. Gade dwèt la. Gade koze. Ou konn TikTok sansib anpil. Gade dwèt la, gade dwèt la, gade dwèt la mezanmi. Kisa w gen nan men w la? M te konn degaje m pou m peye lekòl, yo arive ban m kòb moute. Oh! Oh! Kounya m pa ka fè l ankò. Yo ba w kòb moute? Wi. M pa konprann kòmsi gade ou ret konsa ou wè men w konsa? Wi. Lè sa nan ki zòn ou te abite? M te rete Kazo. Ou te rete Kazo? Wi. Men kote papa pitit sa? Kote papa l? Pitit la pa gen papa non. Se pandan m t ap sot lekòl nan apremidi yo te fè kadejak sou mwen. Oh! Kibò yo te fè kadejak sou ou? Kazo, tou pre lekòl kolèj la. Yo fè kadejak sou ou? Wi. E apremidi m te lekòl. Men, plizyè moun? Wi, yo 6. Oh! Pèdi m pèdi m tou ansent. Hein? Pèdi m pèdi m tou ansent tou. Gade koze. Alò, ka sa se yon ka ki vrèman espesyal, se yon ti dam mwen kwaze ki bò yon lari, men m pa t vrèman konn istwa li. Ok, m pa t konn istwa l. Epi mwen kwaze l ap mande, men m pran le swen a distans m ap gade l k ap mande, epi jodi a m chwazi fè l apwòch. Otomatikman m fè l apwòch, m fini pa konprann reyalite ki koze li nan sitiyasyon an. Li se yon moun ki viktim sa nou rele kadejak. Sorry si m di li, paske li te gentan di l deja. Si m te gentan konnen, m te ka evite li di li. Li pa vrèman konn papa pitit li. E se pa yon moun tou ki te gen kapasite oubyen mwayen pou l t al kay doktè. Sa vle di, lè n ap fè jan de live sa a, li pwobab pou nou kapab fè yon ti mete m sa fè. Lè fè m ba yes. Alò, li pwobab lè n ap fè jan de live sa, se nan sousi pou nou antre yon ti mwayen. Alò, e m vle remotive nou ankò. Oh, yo fon jès avè l wi. Oh, Bondye, gade, mezanmi, gade. Yo. Li genlè ap fon jès avè l. Non, genlè konprime la pa choke. An gade pou nou, an gade pou nou. Èske nou wè mezanmi? Hein? Èske nou wè? Hein? On timoun atè a. On timoun ki kenbe on bebe nan men l. E m pral rele l. M pral rele l. Bon, gon moun ki di dam nan gen 17 an, bebe a gen 1 an. Bon, ann fè live la rive a 1000 moun. M ap pran 500 moun nan pandan m nan live paske lè a gentan rive nou konnen NBS pral li pral moute nou a 600 moun sou tiktok la ann fè live la rive a 1000 moun pou m ka rele l. Jan m te pwomèt nou sa. E jan ke w ap gade a. Ban m rele l pou nou. Moun ki t ap di rele l yo, men pral dèyè l. Ban m rele l pou nou. Jan m te pwomèt nou sa m pral rele l pou nou e m pral pale avè li ok. Ok. Ban m rele li. Vin non, vin avè l mwen. Prè pou? M pap desann non talè. Afè pa m, afè pa m. Zantray. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Yes. Tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt. Men dam nan ap vini. Kèt la. La gon solèy move wi. Wi. W ap fè kote la? Sa w panse w te vire machin nan? M ta pran lòt bò a. Nan bò a. Ou mèt ale, m ap vire machin nan. Kòman nou ye? Afè pa m. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mezanmi o, men ma. Afè m, afè m. Mezanmi o, tout machin wè m nèt ap kanpe. Gade yon frè Luckson. Gade yon frè Luckson nan peyi a. Nou rele l e n ap vire pou nou ka kanpe pale avè l. Mèsi, mèsi. 1200. Ah, TikTok. Ah. Non, moun Facebook yo pap kite w pase devan non papa. 1200 frè Luckson sou TikTok. E moun yo kanpe gade yon fondasyon nan kòmantè a. E vre? Ah, moun TikTok yo rete gade yon fondasyon. Moun TikTok yo kap fè sa? Ah mezanmi. E nou fè m wont. Banm al vire. Banm al vire. E pandan map vire a kontinye pataje live la. Fè li rive a 1500 moun. Bon, mezanmi, ki laj m ka bay ti dam sa? Ki laj m ka bay yon ti dam konsa menm? Yon timoun konsa menm? Sa se yon timoun kap pote yon bebe. Bon, banm desann. Misye di w manman l ki bay 100 dola pou fondasyon an. Mezanmi o, manman l bay 100 dola. Ah, moun nan kòmantè yo, gade yon fondasyon. Ah, n ap desann. Ti manmi an di konsa. Li di l pa kapab. Mezanmi, sa k ap fèt nan lari a la? Oh, waw, waw, waw. Moun yo kontribiye. Moun yo kontribiye grandman. Grandman, grandman. Sa se, sa se, waw, waw. Mezanmi, 2 pèsonaj. Se mari avèk madanm. Yes. Sa se moun yo kwaze nou nan lari a epi yo chwazi sipòte travay la fason kapab. Epi nan kòmantè a make Gado Fondasyon. Mèsi anpil. Bondye beni w. Bon konsèy la. Dakò. Mèsi, mèsi byen, mèsi. Ah, moun TikTok yo n ale 1300, Gado Fondasyon. Ah. Moun TikTok yo kanpe, gad on fondasyon. E gad on jès ki fèt. Se ekstraòdinè. Gad on fondasyon. Bon. Mezanmi, e bagay la bèl. E mèsi. Gen, ou wè jès sa, li vle di milyon pou mwen. M kenbe li. Bon, mezanmi, m rankontre bò lari a on demwazèl, plis rete sou vizaj manman ak ti pitit la Facebook. TikTok pa bloke. Non, rete sou vizaj manman an plis. Ou pa konprann? Olye de timoun nan. Mwen kwaze nan lari a. Bon, mwen menm sa son timoun. Mwen kwaze l avèk on lòt timoun nan men l. Mwen kwaze l avèk ti pakèt li. Men m anvi poze l kesyon, m anvi konn sa k pase l, m anvi konn kijan l ap viv, m anvi konn sa yo. M anvi mande li, m anvi mande li, e, hein, m. M pral poze l kesyon. Deja m di mèsi avèk chak grenn moun k ap gade. 1500 moun, 1500 tou. Kòman w ye? Pa pi mal non. Pale fò, hein? Pa pi mal non, e ou menm? Ok, mwen menm tou gras a Dye m pa pi mal. M pase la pandan 2 fwa m wè w. Mwen wè w chita bò lari a. M wè w ap lonje men w bay moun. E pa sa? Sa touche m etanke pè de fami. Li touche m etanke e moun k ap ede moun, li touche m tou etanke imen, etanke kretyen. Men m ap di tèt mwen, ki laj ou? M fèt 2003. O, ou menm ki fèt 2003, ki laj ou? Ki lè w fèt? 2003. An 2003? Ki laj ou genyen? Ou pa konnen? O, li pa menm konn ki laj li genyen non. Kote pyès ou? Pa gen pyès. Hein? Pa gen pyès. Kisa k fè w pa gen pyès? M al fè l, m pa jwenn li. Ou pa jwenn li? Men kiyès ki di w fèt an 2003? Nan ak de nesans lan m wè sa. Kote ak de nesans ou cheri? Li pa nan men m. Nan men kiyès li ye? Kite l nan men yon ti granmoun. Kote manman w? M pa gen manman, m pa gen papa. Manman m mouri kite m a laj de 1 an. Papa m mouri kite m a laj de. Oh Bondye. Manman w mouri a laj de 1 an? E papa w? Papa m mouri kite m a 8 an. A 8 an? Non men kibò w abite la? Nan lari m ap dòmi a. Nan lari w ap dòmi avè l? Kòman nan lari a? Nan lari m ap dòmi a. Se bon manje m ap. Mezanmi, son machin yo ap bay pwoblèm. E m gen lè ap mete l nan machin nan, m pral pale avè l.